Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Annie, jodi a ankò mwen tounen pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a nou pote pou nou ke Blondy Ferdinand ki anonse yè kote ke li prèske li gen 3 zan kite ak mari l. Nap mande èske se vre? Videyo a vrèman tris paske ou konnen lè yon moun marye, sitou yo te marye jèn, jounen jodi a pou atis la anonse ke li kite a mari l, se yon tris nouvèl nou te ka resevwa yè aprè midi. Malgre anpil pale anpil, malgre anpil kritik, li te chwazi afiche l. Malgre sa te toujou te konn ap pale avan, men l pat janm konfime l. Ebyen yè li konfime l ke li menm ak mari l yo sou divòs. Mes amours nou pa konnen, tout moun konnen atis Blondy se yon moun ki renmen fè bòz, nap mande èske se vre? Jiska mentnan se kesyon sa ki an cours. Enben jodi a mwen pote yon video pou nou kote yon pwòch li ap esplike mizè l te konn pase anba mari l, kantite fanm mari a konn pran sou li, mari a yo fè konnen ke menm mari a ta genyen pitit deyò. Ebyen mes amours jan nou di a nap mande eske se bòz paske Blondy di li prèske gen 3 zan kite ak maril yo sou divòs pa bliye ke Blondy te fèk ane sa Blondy fèk ki fè yon mizik ki se ou sou may nou te wè mari a nan fen an. Malgre yo marye e se papa pitit yo ye pa gen anyen k di tou humm li ka toujou nan video a men pa gen anyen k di vrèman ke yo kite paske Blondy Ferdinand diw se bòz ki lavil. Dènyèman an tou sa pa twò lontan de sa yo te ale nan yon pwogram Mexique yo te ansanm yo te bò lanmè yo t al an vakans èske yo kite nou pa konnen. Paske sa poko gen 3 zan. Avan yè l ap fè yon live kote ke li anonse ke ma l ap pale a pitit li, li di ke cheri ou te ranje dra a, yon bagay konsa. Sa vle di ke nou pa ka konnen vrèman si yo kite ou pa. Men daprè sa k ap sikile sou entènèt la jiska mentenan, yo fè konprann ke yo pa ansanm, yo kite. Daprè sa Blondy Ferdinand anonse yè. Jan mwen di nou an, pwòch li a pral pale nan yon entèvyou ki fèt sou Facebook, kote ke l ap di men tout mizè atis la pase, dèfwa w konn wè yon moun ki dou, li pa dou vre. Ebyen mes amours avan tout bagay pa bliye abone a chanèl la patajel peze bouton klòch la pou nou jwenn plis videyo pa bliye fè sa e kite yon kòmantè ann swiv intro a ansanm avèm poun antre dirèk nan videyo a. M pap e menm pale depi yè swa m pale, m pap vin la pou m vin blame Yves lan anyen kòmsi m ta di pou m vin denigre Yves, m pa gen nul dwa paske tout sa k t ap pase dèyè pòt ni mwen ni ou, nou tout ki la, nou youn pa t la. Se de moun yo ki t ap viv avèk moun nan ki te involve lan sitiyasyon ki konn verite a. Ou konprann? E so, ou gen tout dwa w pou di se bòz, men pote atansyon a sa k ap fèt la. Men, Tina, kesyon ke m poze ou, ou menm si ou te fi, ou te nan plas Blondy Ferdinand, èske ou ta pral mande Stephie bi padon, menm lè ke ou pa gen papye? Bon, m te kapab fè l. M te kapab fè l paske, sonje byen lè pawòl la pale yè swa, m di konsa ke m t ap, m pa t ap lan kaka konsa. Ou konprann sa m di w, m t ap tire pye paske se frekansite sa pou mwen kounye a la. Men lè ke moun nan pa gen papye e daprè Blondedy, e mari an, anvan ke mari an rele, lè ke li kanpe paske e jan pòt Stephie fèt lan, manzè kanpe devan pòt la, li pouse pòt la. Stephie rale on dra, li kouvri li, Epi Stephie gade li di l, what? Epi Yves pa menm okipe l, Yves jis, paske Yves te gentan an reta, li leve an reta. Yves, bon, si ou pèmèt mwen tou, Ralph, jan bagay la kòmanse an, se ke se yon tèks mesaj. Yves te sipoze al leve depi a, dizon, 4 è edmi di maten. Epi, li leve bò zòn 5 è edmi. Ou konprann sa m di w? Akoz m kwè, bon, jan Blondie di an, daprè jan ba yo te gen yon ti pwoblèm avan, epi nan lasware, li menm avèk mari l fè bèl lanmou, ou konprann? Epi kounye a la menm menm, mari an vin leve an reta. Epi lè mari an leve an reta, epi li bagay, misye bliye pran telefòn li. Epi se konsa, ekran telefòn nan flache, epi li wè yon mesaj ki moute ki di, B, m t ap tann ou nan bathroom nan, m pa, swa pou n te fè lanmou, ou pa vini, mwen ale. Epi, e konsa manzè ap eksplike kote ke, e li te konn tande granmoun ap di ke krache lan bouch ou konn tounen sann, li santi sa paske sann nan santi bouch li tèlman sèk, sann nan soti lan bouch li. Epi li di, li pa santi l moun ankò. Epi l leve, epi lè l leve, epi li di lè l ap desann eskalye a, epi eskalye a fè krip, epi Stephie, voup, li vole. Li leve. Nan chanm nan, epi Yves menm genlè rantre nan bathroom nan, epi Stephie rale yon dra l kouvri l, epi se lè a Stephie gade, Stephie di l, what? Epi lè Stephie di l what, epi l kòmanse pale bagay sa yo, epi atitid mari l, mari an just gade l yon jan dwòl, epi kòmsi misye di yon bagay, epi misye antre nan bathroom nan. Li di tout tan l kanpe devan pòt e ti dam nan, l ap joure, l ap pale, e mari an ap abiye l, mari an just monte l, mete rad sou li, mari an, epi lè mari, li still kanpe devan pòt la, lè mari an ap exit, epi pou l al travay, epi mari an pase, se la ki te chokan pou mwen, lè Yves pase, epi Yves di konsa, e, an, ou, li di, li pa pale a Blondie non, li gade ti dam nan, li di, an, ou kite l devan pòt ou ap joure toujou, poukisa w pa rele polis pou li, li pa gen papye non. Bon, men. Epi Yves vire l ale. Sa fè l toujou bon lè w gon dezyèm moun sou liy nan ki pou tande. Tina ba nou l pi klè toujou wi. Li di l ap rele, li di Stephie bi rele polis pou Blondedy, nou konnen l pa gen papye, fè yo mennen l ale. Hum. E ou gen yon bagay w ap ajoute toujou? Bon, apre sa, li di malgre ke mari l fin ale, l kontinye, l ap bagay, epi se konsa mari a rele ti dam nan ankò nan telefòn, epi ti dam nan reponn, li di babe, epi li voye telefòn nan sou speaker, epi li di manzè toujou devan pòt la, l ap joure toujou, epi di wi, epi li di ala de traka papa, epi li di konsa, te kwè m di w rele polis pou li manzè pa gen papye, epi li di enben ok m ap rele w back, epi tifi an voye l ale, epi tifi an gade l li di Blonde, s on bèl timoun, ma chère, Yves pa bezwen w. Stephie B ki di l sa. Stephie B ki di Blondedy sa. Wow. So, ki vle di, de la, gen anpil bagay ki vin pase. So, se depi la Blondedy te sipoze pran men l pou l wè ke Yves pa t bezwen l. Bon, m ap mande mwen premyèman, mwen menm pèsonèlman daprè, aprè, malgre tou sa k ap pase, konvèsasyon ke m ap swiv pou jiska no jou m ap tande Blondedy gon feblès ki fò pou Yves lakay li. Li toujou renmen, li renmen, li mari l, li renmen l. M pa pale a Yves mwen menm. Paske tout istwa gen 2 bò. Ou konprann sa m ap di w? M pa pale avèk Yves, m pa konnen. Men Blondedy toujou gon feblès lakay li pou mari l, pou l ap di w pou jan ke li renmen mari l. Renmen mari l. Ki vle di, lan moman an, premyèman, li pa gen papye, dezyèmman, li toujou di ke l pa t marye avèk mari l pou ankenn enterè. Ou konprann sa m di w? So, li gen dwa toujou te renmen mari l ki fè ke gon seri de desizyon ke l pa t kapab pran, li reziyen l, l ap pran baf, paske de kote l soti avèk jan ke l vin rankontre avèk Yves epi maryaj vin fèt, tout bagay, anpil bagay pase sou chemen an. But, e, nou pa kapab konnen èske mwen menm, m te gen dwa pran yon desizyon, yon lòt moun te gen dwa pran yon lòt desizyon. Men li menm lan soulye ke l te ye a, èske gen desizyon si l te pran alepòk, èske l t ap avantaje pou li? Paske ban m pale, ban m di yon ti bagay, gen anpil moun k ap voye monte, kòmsi m ta di w se itilize l itilize li. Ban m pa bay tèt nou manti. Pa gon moun ki p ap gen papye, ke l te fi, ke l te gason, ou marye avèk yon moun, anpil lan nou andire. pou nou gen ti moso papye sa. Anpil nan nou pran imilyasyon, anpil nan nou pran baton, anpil nan nou pran betiz ke yo pa ta sipoze di chyen, jis pou nou pran bout papye a. Ki vle di, hey, si m marye avè w, m se yon fanm, w ap fè m dous, m ap fè w dous, m pa gen papye, w ap ban m papye, w ap imilye m, w ap fè m yon seri de bagay. M pa yon moun ki sòt. Of course, aprè tout imilyasyon sa, fò m soti avèk yon bagay ki bon kanmenm nan relasyon an. M ap rete, m ap pran papye mwen. Se yon fè ki nòmal ke li ye, moun nan pa yon stipid. Anpil nan nou ki anba live la la k ap enkrimine, ke l te Yves, ke l te Blondedy, èske nou t ap just rete nou kouri nou ale? No! Nou t ap reziyen nou, nou pran baf la epi nou pran papye nou. Anpil nan nou t ap fè l. Ok, Tina, tann mwen. Aprè ensidan sa a, gen lòt bagay ki pase toujou, daprè sa ke m tande. Wi, moun yo ap pouswiv anpil pwoblèm, nou pral met pwoblèm yo la, paske pwoblèm yo anpil. Ebyen, Yves se yon moun ki renmen ti fanm li, li renmen ti fanm li, bon, li renmen ti chawa li, bon, li renmen ti krèy li tou, daprè sa m tande. E te gen yon epòk vrèman vre m te lan bif avèk Blondedy, m t ap pale de bagay madivin, paske nou te wè lang Blondedy ki t ap lonje nan dèyè fi, nou sonje epòk sa yo. Ebyen, se yè ke m vin aprann ke, bon, e ti medam sa yo, e se te ti afè yo t ap fè avèk mesye Yves. Yves e Blondedy oblije pran blam nan pou sa. Mwen konn sa k fè ke m mete Tina la, paske l te tande. M ap poze kesyon, m ap pale pawòl yo, Tina menm ap eklèsi m. Tina, èske ou ka esplike nou fenomèn foto sa k te deyò alepòk, ke jodi an la, e gen moun ki sikile ki di Blondedy se madivin, poukisa Blondedy te pran blam sa a? Bon, e blam nan pou daprè Blondedy, jiska prezan ke manzè li still gen prèv, foto ke nou wè yo se foto ke nou wè, men gen lòt foto ke nou pa wè. Nou poko wè. E kòm si m ta di w, an bon kreyòl, e jan ke Blondedy te dekrive bagay la, e kòm si m ta di w, ou gen mari w, ou gen madanm ou. Wi. Epi, se yon drug dealer ke li ye, epi kounye a la, lan area kote l ap vann dwòg la, epi lapolis debake, epi madanm nan pran dwòg lan, olye pou l kite mari l pran santans lan, li pran dwòg lan, epi l di konsa ke li aksepte pran blam nan, ke dwòg la se pou li li, epi l pran prizon. So, m konprann pwovèb la, wi, men, m konprann pwovèb la, men, fò n pale klè la. Ou pale de dwòg, ou pran egzanp, m pa gen pwoblèm ak sa, but, efektivman, sa w tande Blondedy te eksplike an, ou menm, kòman w wè l nan sans pa w? Lan sans pa mwen, se ke e krèy medam yo nou ki te Te wè foto yo. Ki te fèt la, e kote gen foto Blondedy, ki lòt foto li te oblije imedyatman, kòm si m ta di w, mete yo, mete yo yon kote ki safe oubyen li kòm si m ta di w pou yo pa kontinye gaye paske se mari l ke li t ap li pwoteje, li reziyen l kòm premye foto sa yo soti li pran blam nan ke se madivin li ye paske kote lang li file deyò, tèt li nan mitan jan medam yo ki vle di daprè enfòmasyon ki tonbe se ke se pa Blondy ki te fè krèy medam yo, ki te nan krèy la, se Yves ki t ap fè krèy li epi Blondedy te la tou epi kounya la pou l te kanpe dèyè mari l nan yon seri de bagay ki t ap fèt. Epi, foto yo soti, li menm kounye a lè foto soti, manzè se madivin, li aksepte l epi li make sure ke lòt foto yo pa soti, ke li fè konnen ke pou jiska prezan gen prèv foto sa yo. Ke Yves te nan krèy, ki t ap fè krèy. So sa fè yon bon bout tan ke l ap pwoteje mari li nan sans sa a, ke l pa t janm te vle monte sou Facebook pa li nan sans sa a. Ebyen, gen lòt dosye toujou, gen lòt bagay tou mezanmi, se gwo koze. Men pwoblèm nan, pwoblèm ki genyen kounye an la, se ke Yves gon pwoblèm. Pwoblèm Yves genyen, li pa vle Blondedy kontinye avèk karyè l. Se pwoblèm sa, li ta toujou vle Blondedy fè ti travay li, paske Blondedy te konn travay anpil, li te konn fè etchetche, li te konn fè housekeeping. Nan sans Yves, se pou Blondedy ta rete nan kay, okipe timoun yo, travay, yo kole ansanm, yo fè ti vi yo. Yves pa wè l nan sans pou Blondedy te kontinye avèk karyè li, nan sa l ap fè yo. Men oparavan, avan ke Yves te marye avèk Blondedy, Blondedy te di l sa, manman l te di l, ah! Blondedy p ap ka kanpe nan sa l ap fè yo, se yon atis li ye, èske w ap aksepte fanm nan jan li ye an? Yves te di wi, l ap pran fanm nan fason li ye a la. So, se pwoblèm sa k vin gen ki fè ke Yves jodi a ap aji konsa paske m pa konn se jalouzi, li pa t panse ke si Blondedy t ap moute nan nivo sa, ke li pa vle. Tina eksplike nou sa, e fenomèn sa. Bon, mwen menm, sa m vin panse, bon, menm lè ke yon gason ta vle pou madanm ou rete lan kay pou okipe timoun yo gon fason pou trete l. De menm tou madanm nan gon fason ou sipoze trete mari w. Ou konprann sa m di w? Men e mwen menm pèsonèlman lè bagay yo pale sa m fini pa remake Yves fè kòmsi m ta di w se yon moun ki pran kalòt marasa. E rezon k fè m di sa se paske li pran Blondy kòm yon atis. E li konnen Blondy se yon atis ke l te ye. Nou pa bezwen bon m kwè sa n ap kite l pou Blondy li menm si l ap fè yon live pou l ta eksplike vrè Ok. Vrè kòmansman relasyon li menm avèk Yves. Kiyès ki te renmen l? Kòman Yves taye zèb la li menm n ap kite sa pou Blondy vin bay plis eksplikasyon sou sa Men Tina konn sa ki deranje m nan, pandan ke Yves ta pat vle Blondedy pèse nan karyè li, si Blondedy pral fè mizik li di l pa chante avèk moun, pa jwe avèk moun, li pa vle. Men jodi an nou wè Yves ap fè menm bagay lan la. Nou wè Yves foure kò l nan bagay yo la. So, si ke w pat vle madanm ou nan bagay sa yo, ou menm ou foure kò w ladan l, ou vin bay madanm ou bif. E gon bagay Yves fè l mechan anpil, n ap vin sou dosye sa, ou mèt pale. Enben, gen sezisman moun fè tou. M p ap ba w manti, mwen menm kote bagay la ye la m ap mete l. Pou mwen menm, bagay ki rele etchemay la, this is bullshit. Ok? M toujou di sa. Sa k vin pase la? Yves avèk Blondedy, li konnen Blondedy se yon aktris ke li ye. Men kisa etchemay la ofri vrèman? Ki konbyen atis ki lan etchemay la ou tande ki rich, ki milyonè, se lan etchemay la, se lan mouv oubyen lan mizik ki mete yo la? Li, m pa, si l 5 li pa 6. M pa, e m pa menm kwè l pou sa menm. Ok. Blondedy kounya la, lè l vin rantre lan biznis, se biznis ki voye Blondedy monte. Lè biznis voye Blondedy monte, social media a, gen plizyè platfòm, Blondedy entale l sou platfòm sa yo, epi li pa yon egare, se yon moun ki kòmsi m ta di w, lè moun nan soufri, li pran, li konn sa k rele doulè, gen anpil opòtinite li pa kite pase l ap grab li, no matter what, l ap grab li. So se sa Blondedy fè. Li itilize mind li lan biznis li grab li, kèlkeswa sa Bondye te ba li an, li itilize l, li ekspoze l epi l ap avanse paske kote l soti li pa ta renmen pitit li pase la. Kounye a sa k pase pou mwen menm, e kòm nou konnen e nou deja konnen lan mizik, se J-Beatz ki entegre Blondy lan mizik, Blondy grab opòtinite an, li keep forward, l ap avanse, epi pou Yves, mwen menm, Yves pa t panse ke Blondy t ap eksploze. T ap pèse konsa, li pa t panse sa. E eksplozyon Blondy, m ap di, m ap redi l ankò, se pa Etchemay ki eksploze Blondedy. Eksplozyon Blondedy soti, premyèman, mizè Blondy pase avèk mari l, whatever jan mizè a te ye. Dezyèmman, anpil fanm ki te pase menm mizè sa yo, e Blondy pa kache l, li pran l, li ekspoze l, epi medam yo, moun ki soti pou yo te kraze l yo, vin gon raj, yo konnen ke fi sa li ka reprezante yo nan nenpòt ki sitiyasyon, epi y ap pouse manzè monte, epi manzè rantre lan etchemay la, li vire game nan. Lè eksplozyon an fèt kounya la, sa vin mete Yves lon pozisyon kote ke li vin insecure. Se l sa k pase Yves la. Menm lè l ta konnen Blondy, biznis Blondy, e gen lan bagay biznis lan, gon seri de bagay mezanmi, e pa plas mwen pou m pale yo, gen bagay mwen tande pou jiskaprezan, li ban mwen tèt fè mal, m ap mande m èske se vre, men e pa mwen k pou vin di l la. Men, pou ap gade kòmsi m ta di w, lè Blondy eksploze, Yves gèlè pa t atann li. Li te souzestime yon seri de bagay ki vin tounen reyalite. L ap fè fas avèk yo. Of course, Yves se yon gason li ye. Yves gon san k ap koule nan venn li. Gen yon seri de bagay. Lè epòk Yves pran Blondy kòm yon aktris, gon seri de sèn Blondy pa t konn fè. Kounye a la, lè Blondy ap grandi, gon seri de sèn ke l ap fè, li gen dwa pa ka sipòte yo. Epi olye ke kòmsi m ta di w, li ta, ni li menm ni Blondy, ta chache yon fason pou yo. Men, eskize m, Tina, menm lè ke li pa t aksepte sa yo, men poukisa l gen ti fanm l ap plase avè yo? Paske, men yo fè m konnen menm yon ti fanm ki te rete Philadelphia anfas lakay yo, misye tounen al lwe menm kay la ankò pou l ka avèk fanm nan. Ou te tande pawòl sa yo. W ap di madanm ou pa vle l pèse nan bagay karyè, bagay sa yo, epi ou menm w ap pran fanm sou li pou w ap plase avè w. Misye konn al fè konbyen jou deyò l pa antre nan kay la? That's the thing. Sa, nou konnen l, se sa k fè mwen menm, gon seri de fanm, m ap gade yo, epi moun k ap pale de maryaj, mwen ri, pa kite moun, pa kite moun entimide w, pa kite moun gide lavi w. Paske ban m di w, sa se pwoblèm majorite gason ayisyen. Koze k rele fidelite, senserite. Gen gen lè de, gen ki pa gen youn, gen youn ki pa gen lòt la. Paske il y a une différence entre sincérité et fidélité. Sa k vin pase, majorite gason ayisyen, m ap di l e m te di l sou liy nan avèk nou yè swa, gen yon moun ki te fè yon post ki te di konsa, poze yon gason ayisyen kesyon, mande l ki tip de fanm li ta renmen kòm madanm, rale yon chèz chita pou w tande jan l ap dekri yon esklav ba ou. Ok? Pandan ke, e tankou m ta di w yon gason ayisyen, li mèt ap fè chawal la, di moman ke l konnen w ap twonpe l lanmò twò piti pou ou. Se konsa bagay la ye. Ki vle di, li gen yon la, kòm madanm, pou ap fè sesi, pou ap fè sela, li menm li gen 50 fanm deyò, li toujou ap pran yon seri de kokorat, epi kounye a la menm, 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 ou pa ka fè l. Li paske se fi w ye. Paske se sa yo met nan mantalite nou, ke lè ke se fanm ke w ye, ou pa sipoze ap twonpe mari w, ou gen, ou sipoze limite, ou sipoze gen yon konpòtman, ou sipoze dis, ou sipoze dat. Se konsa anpil gason, e anpil fanm la a, lan moman la a, k anba live la la, ki gen mari, ki gen boyfriend, yo konnen pètinamman ke nèg la ap kouche sou yo a goch a dwat, yo pa ka di anyen. Yo reziyen yo jis pou yo moutre sosyete a ke yo gon mari. That's it. Jis pou yo ka kontinye viv, pou yo ka rele yo madan marye. Bon, e, bon, e Tina, eskize m wi, m pral koupe w la. E, mwen menm, m pa gen pwoblèm si Yves li menm gen ti pwoblèm li avèk Blondedy nan sans sa a. Yo te ka jere ligne sa a. Ti pa, ti bagay sa ki ant parantèz lan yo te ka jere mouvman atistik lan. E Blondedy te pare li menm pou l te fè yon poze sou bagay atistik lan. Men pwoblèm mwen vin genyen an, Yves vle detwi Blondedy, kèlkeswa nan sa l ap fè. Menm nan biznis Blondedy te gon epòk vrèman vre nou te konn ap plenyen, di konsa ke yo genlè ripòte biznis Blondedy, nou te panse se te madan Pit. Lè m vin tande ke se Yves ki vle fè sa, kraze biznis Blondedy, detwi Blondedy m sezi. Men, m ap mande kòman, tande, m ap mande kòman fè yon moun ou marye avèk madanm ou, pou ta kanpe, paske madanm li di l sa, li di konsa ke kite kòb la vin yon sèl kote, m ap ba w manadjè, misye pa vle. Wi. Misye pa vle, li di sa li pa vle, li pa fè tchoul, li pa vle. Epi kounye an la, ou sòti pou detwi biznis moun nan, ou rele leta pou biznis fi an. Se gwo koze. Lè m tande sa m sezi. Hum. E! E pa de pwopo vèbal tou. Li, li, l ap joure Blondedy chak jou. Gen, gen bagay m pa bezwen repete tèlman blesan men lè w ap joure fanm ou vye mo. Se, se gwo koze. Se gwo koze. So, Yves ap bay dezòd lontan, lontan, lontan ke mwen mwen konnen m pat janm pale. Misye vle detwi karyè Blondedy. M pa konnen poukisa. M pa ka konprann bagay sa pou m wè yon mari ki kanpe anfas madanm li. Ou te di madanm ou pa vle fè sesi, ou pa vle fè sela, men jodi a se ou k ap fè l. E gon bagay ki pale tou, misye renmen bwè anpil, m ap mande si se pa alkòl ki fè misye ap aji konsa. Se yon nèg ki toujou nève, lè di pou l fè yon ti meeting, se joure pale anpil, li kraze kay, yon pakèt bann pwoblèm. So 12 an, vle di menm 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 la avèk mari li, se pwoblèm, kraze kay, bay mi kout pwen, anfen. So, nan tout sa Blondedy t ap di yo Tina, kisa ki choke w plis ou menm antanke fi? Bon, e sa ki te vrèman. Paske te gon te gon moman mwen t ap kriye. Bon. Se gon moman, mwen Blondie ap pale avè w, mwen nou tou lè de ap kriye, m pa konprann, la se, mwen de fanm ap kriye sou liy nan, bon, sa k te touche w? Kote ke mwen kriye an, se paske, premyèman, lè w pran tout bagay ou fè yon rezime avèk li, w ap gade, e jan m ap di w la, tout istwa gen de bò. E pou l ap di w kijan mari l pase mizè ansanm avèk li. E gon kote gen Eskize m wi, m tande sou kòmantè gon moun ki di konsa ke Yves fè anpil bagay pou Blondedy. E pi fò bagay, bon, e bill Blondedy se li k peye yo. So, gen bagay nou pa konnen. Se Blondedy ki fè e defè. Bon, koute byen. Of course, il fut un temps, li te peye bill. Men, e se la tou m ap vini m ap di w kote ki te touche m anpil, e lè a Blondie eklate, m p ap ba w manti, li eklate, gen bagay petèt nou gen dwa pa konnen, e pou jiskaprezan m kwè Je suis créole vivan, li la. Vivan, bon wi, Je suis créole kòm temwen pale, wi. Pou Blondie, tankou m ta di w, mari li, kote tout menm fanmi l pa t lan maryaj e ke li avèk ti mari li epi gon kote, gon moun ki di mari a pou mari a t al kondi truck kite New York bagay sa yo an E frè Blondedy se li ki te konn ede Blondedy ak timoun yo pote ti bagay nan kay la paske djòb Yves t ap fè an li pa t ka peye bil. Wi. Imajine w, te gon epòk Blondedy te rete New York, bil li te 1700 dola, chèk Yves se te 1200, 1100 dola, sètadi ke li pa t ka peye bil. Se te frè Blondedy nou wè jodi an k avè l lan la, se li ki te konn fè ede, fè ede l avèk timoun yo. Epi frè a vini kote Yves, li di Yves konsa ke, monchè pou sa w pa fè truck driver? Misye di l p ap fè djòb sa. Sa vin mennen Blondedy li menm nan, li pa gen papye, k ap dèyè ti djòb deyò a, jiskaske l vin tonbe sou Jesi Kreyòl, li te kole avèk Jesi Kreyòl. Bay dosye Jesi Kreyòl la, paske Jesi Kreyòl li la, si nenpòt lè tande, l ava vin demanti nou. Sa k te pase li menm avèk Jesi Kreyòl? Bon, li di li menm li s on moun ki fè etchetche, li fè CNA, tout bagay sa yo, men gon kote ke lè mari l pa vle, paske mari l vle se kostime pou l kostime, pou l al travay, epi gon kote li rele Je suis créole, epi Je suis créole, li te ban m non an wi, non kote konpayi an, lè l mande Je suis créole kisa sa ye, Je suis créole di l a s on kote, s on agency, yo voye al netwaye kay moun, se la, lè manzè ap pale li eksploze, mwen menm m vin santi m ap toufe tou, li di w ke li lan yon ti bout machin, li gen mòp lan machin li, l ap netwaye 3 kay pa jou. Li fè housekeeping. Li di m, Tina, yes, m fè housekeeping lan lavi m. E sa ki, kòmsi m ta di w, li menm li di, li pa bezwen pou kote mari l soti avèk li, pou mizè mari l pase avèk li. Premyèman, menm lè ke ta vin gon divizyon, gon direksyon mari an pa t sipoze pran 1. Dezyèmman, sa l te vle yon jou pou l te chita dèyè a, mari l chita nan backyard lan pou youn gade lòt pou l ta just di cheri, men nou wi. Li di sa sèlman t ap chanje lavi l paske li pase mizè, mari l pase mizè. Li di m Tina, no matter what, an depi de tout defo Yves ta genyen, li di Yves pap gon dola la pou l kite w grangou, l ap peye bill li, l ap ba w manje. Li di mari m se moun k al travay avèk soulye chire lan pye l pou l make sure ke li ban m manje a pitit mwen. Pou jounen jodi an la, m ap travay, mwen sou yon stage kote ke m ap touche, m di mari m chill, y ap peye tikè pou ou, nou pral vwayaje, n ap vizite le monde. I want you there, mari a kanpe l di konsa non l pap fè djoul bouzen. So, Je suis créole, se Je suis créole ki te fè l fè housekeeping nan. Li te fè l fè housekeeping. So, li te mande Je suis créole so kòman l kapab fè pou l travay. E m pa konn ki non kote a. Ki non l te ban ankò? Paske l te di kwa se Je suis créole ki di m ap travay tèl kote. Li te bay non kote a, m bliye non kote a. M pa konnen. Wè, Gypsy, yon Gypsy, m pa sonje non. M pa konnen. Wi, li di li gon mop, li gon on bale dèyè machin ni, ti bagay cleaning ni, li konn clean 3 kay pa jou. E kwak sa, e Je suis créole fè l jwenn ti djòb la, li pa t ap, Blondedy pa t ap travay sou non l non. Wi, li pa t travay, li pa t kay sou non moun li te oblije al travay, paske li pa t gen papye. That's it. Ou konprann? Mwen menm, men bagay mwen vin gen la, m ap di l, m ap redi l ankò. Gen moun ankò, nou vle di se bòz, fine. E andy.com, andy.com. Andy.com, ok. Yeah, nan Andy.com. Nou vle, e ceci dit, kounya la, gen pati pa Blondie an ki di, Yves se moun li ye. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Nou ap pale la, rezon k fè istwa sa, li pran Facebook, li pran, li soti piblikman, se paske to ou ta l ap soti. Se pa, se pa Tina ki nan maryaj. Bon, pou dayè, menm Tina kounya la, li ta nan maryaj, gen posibilite si sa ta pase mal, m oblije vin ba yo eksplikasyon akoz de moun ki kanpe dèyè, moun ki mete moun ke m ye jounen jodi a. Lè yon moun se atis ke li ye, kèlkeswa konbyen atis ameriken ou tande k marye, menm lè ke yo pa vin, yo pa vin bay an detay de bagay ki pase, men lè divòs mete pye oubyen separasyon mete pye, l toujou ale piblik. Men sè ke moun nan li menm ki li pral chwazi kisa pou l ekspoze. Men si ke li menm etan ke fi, nou tout ki la, nou youn la pa konnen kisa Blondie pase, nou youn la pa konnen kisa Yves pase. Men se yon istwa ke yo chwazi pou yo vin pale l, petèt li gen dwa chanje lavi yon seri de lòt moun. Men nou n ap voye monte, oh se manti, se bòz, Yves pase, Blondie pase, men nou pa konn vrè istwa la. Moun nan gen dwa chwazi ekspoze istwa la. Men nou menm nou la n ap tande l. Nou la n ap tande l. Kisa ki bon nou pral fè de sa? Ki chanjman n ap mennen lan sa nou menm, pou nou menm k ap tande a pou nou pa viktim de menm bagay la, ke l te fi ke l te gason? Anpil moun ap soufri lan moman la, anpil lòt atis ayisyen ap soufri fi kou gason, lan relasyon pou yon rezidans, lan relasyon akoz de mwayen ekonomik, anpil nan nou ap soufri. So poukisa k fè yon moun pa kapab pale de li? E moun nan, nou pa konn konbyen tan moun nan ap pran baf sa. Gen bagay mwen, mwen di m chwazi m pa pale. Non m pa pòt pawòl Blondie. Blondie pa, m pa pòt pawòl li, m pap janm pòt pawòl li. Men se yon fanm mwen ye. That's it. That's it. Li chwazi pale avèk yon seri de moun paske, ban m pale w direksyon bagay la pran. Imajine w byen, si Ralph pèmèt mwen di sa, lan show l la, kisa nou wè k pase? Yon videyo Yves ki soti. Avèk kiyès videyo Yves soti? Avèk yon moun ki lan kan Florence. Kisa k vin pase kounye a la? Pandan ke madanm. Eskize m wi, alòske Yves konnen tout menas li e Blondedy pran de Florence. De Florence. Yo menm fè m konnen ke nan zòn nan, tande, nan zòn nan gen yon ri ki rele Florence. Yves te konn te montre, te konn te montre, li tèlman te konn demontre ke bagay yo te rive sou yo ke li pa t kontan. Menm nan wout la li pa pase. Li pa vle pase nan ri a paske ri an make Florence. Sa k ap pase jodi an la? So kounya la mwen menm, menm lè ke Yves avèk Blondie, mwen menm kisa m te di yè swa Ralph? M di ke gon bagay Blondie di ki vrè, m pap ba nou manti mwen menm m pa tap kapab. Lè m kanpe m di Blonde, m ap di w yon ti bagay. E lan epòk ou te marye avèk Yves, lan lè de bò pa t gen anyen k serye, ke timoun yo te egziste, pa t gen afè k te, bagay ki te rele prinòp la. M di, ki vle di kounye a la ou vin grandi, ekonomikman nou stab, gen anpil bagay ki vin rantre lan maryaj la. Ki vle di, èske ou make sure ke ou sekirize w finansyèman, èske w gen avoka k kanpe avè w an ka ke Yves ta pran avoka pou l mande pou separe byen. Blondie reponn mwen imedyatman. Blondie Tina, ke de zye m pete. Menm si son soulye m genyen, li vle yon grenn ladan l, li vle grenn goch la m ap ba li, li vle grenn dwat la m ap ba li. Li di si son linèt mwen genyen, li vle yon pye lan linèt la m ap ba li. Li di kèlkeswa sa mari l vle, l ap bay li. Paske li di konsa, mari l pase mizè avè l. Wi, li sonje, li sonje. M tèlman choke, lè manzè di sa, I was like, oh my God. Li di kèlkeswa sa mari l vle, l ap bay li. Men sa k fè l mal, deep down, se avèk moun sa yo ke Yves vin vle kanpe anfas li a. Paske se pa kòmsi m ta di w li rayi moun yo, se paske atak moun yo te fè sou pwòp pitit li avèk tout maryaj li, Yves konnen yo, ki vle di Yves pa t sipoze kanpe kote l kanpe a. E se yon sèl bagay m ap di mwen menm a mesye Yves. Kèlkeswa fanm Yves ta genyen lan kan sa, believe me, e use y ap use yo. Period. Of course. Yo konn sa y ap fè a. Se angrave y ap angrave les choses, se vinèg y ap mete sou maleng nan, se bezwen bezwen epi lè sa fin pran anplè ke yo vle a, epi w ap tande kote kaka pral voye. Bon, mwen menm, kesyon ke mwen menm pèsonèlman, m ta renmen poze Blondedy Ferdinand, nenpòt lè, sou tout sa yo ta fin pale, epi kounye an l ta deside monte Facebook pou pale sou sa, e m ta byen renmen fè eksklizivite an avè l, paske zen an se la l kòmanse. Dosye w pale la,